detay sou chan desperans nou an. Gen anpil moun tou, dirijan k ap dirije tou, e chan desperans yo gen anpil bèl chante, men si yon moun mande nou kiyès ki ekri chan sa, nou p ap kapab reponn, se paske nou pa konnen. Men jodi a, mwen menm mwen la pou nou, e ankò m pral poze anpil kesyon tou. Pran nòt lè ke m ap pale, paske m gen anpil kesyon m pral poze nou aprè. Ok, jodi a la, nou pral pale de de fransè, e ankò kiyès ki ekri de fransè, ki konpoze chante sa. Paske mwen menm mwen konn konpoze chante, yon lòt konn konpoze chante, men ou kapab tande chante a, ou renmen l, ou kontan, w ap vole. Men si yon lòt moun mande w kiyès ki ekri chan an, ou p ap kab konnen. Ebyen, jodi a, mwen la pou nou. Mwen di nou yon gran mèsi espesyal. Non m se Mrs Napoléon. Mèsi pou jan ke nou ankadre m, mèsi pou jan ke nou renmen m, mèsi pou jan ke nou apresye m. Menm jan ke nou fè l pou mwen an, mwen renmen nou tou. Ok, mwen renmen nou nan le Seyè. Nou gade videyo m yo, nou share videyo m yo avèk zanmi nou. Mèsi anpil. Nou mete m avèk 1 milyon 3 K moun ki ap gade m. Mwen santi m reyèlman kontan. Mwen pa konnen kijan ke m ta remèsye nou. Men m konnen le Seyè li menm l ap ba nou sa ke nou bezwen an an retou. Mèsi anpil, mèsi, mèsi bokou. Jodi a nou pral pale de de fransè e ke de fransè, liv sa a se de fransè, se Léo Ferré, se li menm ki ekri, otè sa ki ekri li, Chant d'espérance ki di gran, de fransè ki di grand Dieu, nous te bénissons, se Léo Ferré ki ekri pasaj sa. Ebyen, Léo Ferré ekri l nan 1961. 1961, se lè sa li te ekri Grand Dieu, nous te bénissons. Li ekri chan sa, se yon chan ki genyen yon mesaj espwa, avèk yon kritik tou sou sitiyasyon sosyal ak politik nan tan sa a la menm nou ap pale a. Ok, Léo Ferré se yon moun ki te marye e ke li te gen pitit. Se yon moun ki te renmen madanm ni anpil, li te marye avèk madanm ni rele Sophie. E li te marye ansanm avèk Sophie, men sa sanble ke maryaj la li pa t rete pou lontan, men li te fè yon pitit avèk Sophie e li te fè yon pitit avèk yon lòt madan marye ke li te vin genyen. Alò, nan lòt pati videyo a, m ap ba nou plis detay, kisa ki te fè ke li te separe, tou sa m pral ba nou de mesye sa. Li se te yon ekriven, li te konn ekri, e li te pran nesans li an Frans, e ankò li te konn fè powèm, tou sa. Ok? Alò, chante a, jan m di nou, l ekri nan 1961. Kenbe sa, paske lè m poze kesyon, pou nou kapab reponn nou, paske m gen prim mwen pral bay, mwen gen lòt bagay ke m pral bay. Sonje sa ke m di nou, e ankò pou nou kapab reponn kesyon yo lè ke m poze l. Chan an se de fransè ke li ye. Mwen prale chante l pou nou, e aprè sa, m ap di nou, rete gade videyo a, mwen pral di nou èske Léo li mouri oubyen èske li ap viv toujou. Si videyo a te fè nou kontan, n a kite yon mesaj nan kòmantè. Nou pral chante chante a ki di Grand Dieu nous te bénissons. Grand Dieu, nous te bénissons, nous célébrons tes louanges. Éternel, nous t'exaltons de concert avec les anges et prosternés devant toi, nous t'adorons, ô grand roi, et prosternés devant toi, nous t'adorons, ô grand roi. Les saints et les bienheureux, les trônes et les puissances, toutes les vertus des cieux, disent en tes magnificences, proclamant dans leur concert le grand Dieu de l'univers, proclamant dans leur concert le grand Dieu. de l'univers, sauvez ton peuple, Seigneur, et bénis ton héritage, que ta gloire et ta splendeur soient à jamais son partage. Conduis-le par ton amour jusqu'au céleste séjour. Conduis-le par ton amour jusqu'au céleste séjour. Gloire soit au Saint-Esprit, gloire soit à Dieu le Père, gloire soit au Saint-Esprit, notre Sauveur, notre frère, son immense charité durera perpétuité, son immense charité durera perpétuité, son immense charité durera perpétuité, son immense charité durera perpétuité. Son immense charité durera perpétuité. Son immense charité durera perpétuité. Kite le Seyè beni w, kite le Seyè gade w atravè chan sa a, kote ke Leo, Leo Frere, Fero, Ferre, oh my God, te ekri chan sa, sorry. Lè ke li te ekri chan sa a, li te ekriven, li te konn ekri chan, lè sa a YouTube pa t ko egziste. Ok, YouTube pa t ko egziste. Se byen malere, li pa t gentan patisipe nan YouTube, nan TikTok, nan Instagram, nan Twitter, gen anpil, anpil bagay ki kreye kounye a, li pa t gentan patisipe ladan. Se paske, jan ke m te di nou devan an, rete gade videyo a jiska lafen, se paske li mouri an 1993. E ankò nan 1993, YouTube pa t ko kreye, YouTube kreye an 2005. Se sa ki fè kounye a la, e men konsèy ke m vin ba ou, èske ou menm lè w mouri, vwa w l ap fè chemen an? Paske vwa pa l, malgre li pa t mete l nan YouTube, li pa t nan TikTok, li pa t nan okenn kote, men atravè lemond antye, grand Dieu nous te bénissons, li nan YouTube, li nan TikTok, li tout kote. Sa vle di menm si Leo mouri, men vwa l toujou rete, travay li toujou ap fèt, pitit li toujou ap benefisye de li. E ou menm lè w mouri, kisa e ke yo pral nonmen non nan mond evanjelik la? Ke le Seyè beni w, e m ap pote rès videyo a pou ou. Ke le Seyè beni w, ke le Seyè gade w. Se te Mrs Napoléon. Bye bye mes amours. Mwen renmen nou anpil. Jodi a men tout sa w dwe konnen sou chan.